Men m pa nan bagay manje a. Nou vin manje. M ap manje, mwen m pa nan bagay, mwen ap manje pou lòt. W ap manje? Wi. Lè m gen de djab anndan kabann sa plop, plop, plop. Men ap gen, ap gen kòb wi. Gen kòb. Mwen m pa travay pou 10 goud, 3 dola, men e pou kòb m travay mwen menm. Epi travay nou reyisi. Pa gen pwoblèm. Talè, gon bagay. Te ka manje vre, men m vin panse yon lòt jan. Ban m vanje pito. Genlè w pa konn kote w antre la. Non, ou pran desizyon, ou vle, m te ka, non. Ayè m te di w, lakay granmoun se granmoun, depi timoun, timoun pa gen nan majandam. Ou pa ka vin travay pou fin di w ap manje, kounye a w di w ap vanje. Bon, de tout fason, ann vanje pito. W ap vanje. Wi, onè! Oh! Kòman sa ye? Ah, va nou gason, sa k ap fèt menm? M anfòm wi. Ah, monchè, jodi a la m te oblije pran lari a la. E, bon, ou konnen kòman dosye yo ye, kòman bagay yo ye, paske detanzantan fòk nou ap pale de bagay sa yo. Monchè, deja felisitasyon papa, paske tout bagay kòrèk. Sèlman nou menm la nou gen pou nou desann. Monchè, epi nan maten, pou nou ka al Pòtoprens. Paske a 2 zè, n ap gen vòl. Ou konprann sa m di la? A 2 zè, n ap prale. A 2 zè, n ap gen vòl pou nou ka ale. Papa m, tout, papa m okouran de tout bagay sa yo? Tout bagay, tout bagay gentan pale deja. Ajans, tout bagay gentan pale. Mwen m pa gen mo pou m ta di w, pou m ta remèsye w. Pou jan m wè bagay yo ye Ayiti, pou m wè w regle gwosè bagay sa pou mwen menm. Monchè, bagay yo pa bon vre non, paske w konnen tout ti jèn, tout paran tou ap fè emèjennsi pou yo ka voye timoun yo ale. Bon, w konnen mwen menm m se yon moun m bay bon sèvis, sa vle di la demen fòk nou degaje nou. Demen nan maten n ap desann Ench pou n pran, pou n pran, pou n pran machin pou n al Pòtoprens, epi bò 2 zè n ap gen vòl. Pou n deplase bò 2 zè. Ebyen ajans, mèsi anpil wi. Monchè, pa gen pwoblèm monchè. Dayè nou ban m sèvis, se nòmal pou m jere nou, ou konprann? M konprann. Se nòmal pou m jere nou monchè. Ebyen. E sa m te vin di w, pase ou konn kòman bagay yo ye deja, bon, nèg gen lòt dosye pou y al jere, pa kenbe w twòp non gason. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Oh, konpè Jakòb, konpè Jakòb, epi w ap dòmi sou bagay yo? Ah, m p ap dòmi non, bon bagay, bon kontè, m byen kontan w vin la paske gen nouvèl pou m ba w. Pitit, ti kabrit jòn ou fè m t achte a, sa Bob te voye kòb la m t achte a. M sot vann li monchè, oh! M gentan gen 1500 dola la. Pou nou regle bagay yo? Wi! Oh, kòmè Jenny, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Mwen pa pli mal. E pa m pa janm wè w, kòmè Jenny. Bon, mwen se mwen menm ki ta pral di w la, m pa janm wè w. Sa k pase? Bon, ou konnen kòmè Jenny, nou bay, kounye a m kite e vye e bagay e vil la, bon. Oh, e nan vil la w te ye? E nan vil la m te ye, m vin jwenn nou isi. E sa k regle menm kòmè Jenny? Epi m te gen 500 dola nan men yon moun la, men l nan men m la, m sot pran l. Anben. N ap mete l sou 1500 dola pa w la. 2000 dola, a di la kòb la bon wi. Wi, 2000 dola, 2000 dola m kwè l ka jere sa. A di travay mwen gentan fin fèt la wi. Wi. Men sa n ap fè, nou p ap mize sou bagay yo non. Kout ke kout, ann ale. Sa k fè w plis pa wè m pandan w vini an. Ok, ok. Bagay m ap jere, m pa ka ret nan lari. Mezanmi, kòmè Jenny. An afè vwayaj. M pa ka twò ret nan lari. Kòman vwayaj la, kòmè Jenny? Di m non. Mwen m afè m pral pati, m pa ka twò ret nan lari pou moun pa manje m. Ok, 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 kòmè Jenny. Konn Ayisyen se dyab, nou pa ka. Kounye a la, nou prale, nou prale. Nou pral kay tonton Biden. Konnen bagay sa yo pa mande pou w ap mache nan lari tout tan. Ok, ok. Trè bèl choz, trè bèl choz. Sa vle di la, e, ou prale, men, sa vle di la, ou gentan gen moun k ap. Ah, tout bagay bon, m gentan gen dat, tout bagay nèt. Alo papa. Wi, bon, misye jere tout bagay wi, bon demen si Dye ve, èvè jan papa, èvè jan n ap vini. Wi papa, misye pale avè m tout bagay regle nèt. Ap mande Bondye pou w rive byen. Mezanmi, sè Jenny m kontan wè w wi. Oh mwen menm tou m kontan wè w. E pa de kontan m kontan wè w non sè Jenny. Mezanmi. Ou konnen, jan w kontan wè m nan kay dènye fwa nou wè tou. Gade li, gade li. M tou ale wi, m p ap ka rete. Oh dakò, dakò. Sè Jenny n ap pale. Dakò. Mezanmi. Adje. Timoun nan pral pati mesye. Bagay yo dwòl wi, bagay yo dwòl. M ta byen kontan pi ale. M ap priye pou li. Ah bon ou konnen e pa sèl ou ki anvi wè m m anvi wè w tou. Enben oke papa, pa gen pwoblèm. Wa salye manmi m. Enhen. Enben oke. Yes sir. Farah. Oh! Makomè! Kòman w ye menm? Byen mon konpè. Ah, ou ban m vag wi. M ba w vag wi ti kou. E ba yo, m te gentan fin jere ba yo la. Anben ban m kòb la m achte ba yo pou ou. Desann anba, kote m, e, bagay la, e, kote m konn wè, wè ki dam m ap di la wi. Oh, oh, gen la, ou pat la nan zòn nan, m byen kontan w vin nan zòn nan la. E sa k genyen menm? Oh! Ou pa tande pitit e lè k ap kontwole pou Jenny avèk Marvens ale. Al achte e sa m di se sa avèk pafen ba yo avèk poud la tou avèk tout lòt bagay balèn yo achte ba yo mwen e m ap tann ou paske gen bagay pou mwen jere la m toujou jere bagay yo pi rapid paske gen enstriksyon k di m bagay kòmanse update pa rete non tou ale jere sa wi. Men mwen jere sa. Men pa gen pwoblèm non. Sa w di m la? Kote yo prale? Biden! Bon, jan m tande Biden difisil, e sa w di m la? An dat yo nan zòn nan pa t janm konnen si yo ta pral Biden. E bon, ou fè m sezi wi. Lè k ap kontwole la pou yo ale, o m tande yo pral, wè mwen. Jan m tande Biden difisil. Loulou, m p ap pran pawòl ou paske m konnen vrèman ou s on vye nèg k ap bay tripotay. Jacob? Wi. Oh, parèt non. Pitit fi mwen sa regle menm. Ah m la tonton, gad aprè. Moun pa wè moun, sa ka fèt? Ah ou konnen m pa ka fè lari tout tan. Bon, e bay yo bay pou Marvens sa, kote l? E pa bagay non, son moun la. Non, m oblije di bagay paske timoun nan pa ka lage m konsa. Non, bon, wè talè ou sot di nou pa, m di nou pa twò fè lari, ou pa ka wè nou tout tan. Paske tonton bagay m pase pou m di w la wi. Kisa l ye la ankò? Tout bagay nèt fin konkli wi tonton, m kwè n pwale demen. Demen w di m la wi? Wi, demen nou tout pwale. Li pase di w sa paske m konnen w ap manke m anpil, m pa ka pa di w bagay konsa. W ap manke m tou pitit fi m. M p ap pran pawòl ou Loulou, m p ap pran pawòl ou. An ou pran m pou gwo tripotay nan zòn nan? Loulou, m di w m p ap pran pawòl ou. Mwen pa janm bay manti menm nan vi m non mwen. Sa e pou ou. E kote yo prale? Bagay difisil. Ebyen tonton m p ap ka rete non, e sa m te pase di w wi. Sa byen fè m mal wi prale. Ebyen pitit fi m kontan wè w. Mwen menm tou tonton. Ebyen m ale. Wi. Apre sa pase pale de sa ankò. Ebyen ok pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Ka mwen m di w lè k ap kontwole mwen m pa rete ban m rive biwo a la. Antouka frè m degaje w. Sèlman mwen m p ap pran pawòl ou. Jan Biden difisil. Jenny! Wi freo. M pale w. M ap vini. E jan m te di w la, papa m sot rele m la. Sa papa m di w? Sa k pase? Li voye salye w ou konn. Li di konsa, e jan m te di w la, ou fin jere bagay malèt ou deja? M fin, e sa m t ap fè ankò? Enben, demen, èvè jan nou prale. Demen? Demen. Pase tout bagay gentan fin regle. Ajans la fin regle tout bagay. Se demen e nenpòt jan sa ye demen nou prale la. Kòm m gentan fin prepare, m ap tann sa tou. Ok. Enben, ay fin jere, ay fin fè sa w t ap fè a. M ale. Pa bliye anyen non Jenny! Non, m p ap bliye anyen. Enben ok. Onè! Respè, mèt André. dènye opsyon an. Vann tè sa la, yo ka pa ban m pri pou li. E m pa anvi rete isit ankò. Desann 1 se meyè opsyon. Marvens! Oh! Sa cho? Ah, e pa nou. Kòman sa ye menm? Ah, monchè, apèn m ap fè yon ti kalkil la, yon tè m genyen m te vann paske m pa anvi rete isit ankò. Kòman nèg ye? Ah, nou koze menm. E, papa! Bagay yo tonbe. Tout bagay fin regle. Poukisa ou konnen m vin kote w la? Monchè, ou konnen m pa ka gen anyen m ap fè pou w pa okouran. Pou tonton Jakòb pa okouran. Mwen menm! Pa pwoblèm. Anpil pwoblèm. Mwen nou rete. Monchè, jan m te di w la, e jan yo t ap regle bagay yo pou nou an. Tout bagay oke. Tout bagay fin oke. Se sa, se sa. Men, m gen enpresyon demen maten bonè, m ap antre Ench pou m pran machin pou m al Pòtoprens, epi pou m ka pran vòl a 2 zè. Demen si Dye ve w ap pran vòl? Demen si Dye ve. Mèsi Jezi! O, mèsi Jezi! M avè sa m pran vòl demen si Dye ve. Yo, Djo! Yo, m ap sonje w anpil wi, menn. Pase, yo, ale a se yon meyè chwa li ye pou mwen. M ap kontan ale a vre, men, tankou ou menm, patnè m, menn. Djo, m pa kache pale w, si bagay yo te bon, menn, m t ap al avè w wi, menn. Kouraj. Wi. M wè de ti lèzanj wi. Wi, yo zanj se vre, men yo sou pat anpil. Wi. Wi. E w pa ka pale gason. Wi, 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 wi. Timoun pa mechan ak nou. Wi. Ou ka rive lè w ap pran pòz pou mouri. Wi. Pa te rive. Non, m pa rete. Oh, yo kou rete pa mwen. M pa nan rete avè l. Moun sa yo nan telefòn nan. Ou vini pou mwen te vwayaj pou yo. Wi. Mwen va fè pou yo, wi. Wi. Mwen email la tonbe, gason. Wi. Mwen vle pati, gason. Wi. Mwen rete pou ki anpil. Anpil, anpil. Mwen te ye, gason. Oh, m konn kabrit mwen, wi. Bon, okipe w, mwen sa. Wi, wi, wi. Mwen sa. Gason. Mwen demen ap pati wi gason. Demen? Wi, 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 wi. Wi gason, mwen demen ap pati. Wi. Mwen tout bagay yo deja ranje gason. Moun sa fèmen loulou se pou ou telefòn nan fèmen loulou. Wi, m fèmen l. Demen ap pati gason. Wi. Sa w vle m fè pou ou menm gason? M vle kanpe vwayaj la. Kanpe gason. Wi. Wap manje, wap touye, kisa wap fè menm? Sak vini an, sa w wè kap bon pou mwen an li map fè. Oh gason, pa ka dim sa ka bon pou ou a gason, pale klè oh gason oh. Mwen map touye, map touye. Met gason sou ou. Map touye. Se pa fòt mwen men. Se fòt peyi nou. Bagay yo pa anpil menm. Avens, m konprann ou menn. M konnen ou pa t ap vle ale kite m. Men menn, Joe t ap kontan pou l te akonpanye m. Paske apre tout tan nou fè ansanm, jounen jodi a la nou pral separe, se lavi. M pa panse yon jou Marvens e Joe t ap separe. Se sa fè m ki t ap fè plan m vann tout sa m genyen bò isi a la pou m pa rete. Paske franchman, m ap chonje w anpil nèg. M ap chonje w anpil, men m pa ka di w rete paske si lakay te bon, m t ap la. M espere yon jou nou kwaze e m panse m ap kwaze yon pi bon Marvens. E m ap priye pou ou. W ap touye m, w ap touye. Konpè Jako. Kanpe vwayaj la pito. M kanpe. N ap kanpe vwayaj la pito. Sa pa konn a kiyès w ap pale la. M kanpe vwayaj la. Kanpe, men sa m te di. Sa pa konn a kiyès w ap pale. Ann kanpe vwayaj la. Ala m pa pase la m pran m polo avan m al avan l. M poko fè sa, m poko fè sa. Ann kanpe vwayaj la pito. Ou pa kab di m w ap manje epi w ap vin di m w ap kanpe. N ap kanpe. Oh gason. Gras a mizèrikòd. Ou te pale a manbo a deja, li te ba w achte kèk bagay wi. Wi, m te mete yo la wi. Ou vin avè yo? Wi, e se nèg sa a te pran yo nan men m. Men m al voye zonbi m travay pou ou, paske travay sa yo pa travay pou m fè. Mwen m ap jis la, men manje m manje m. Manmi, manmi, gon bagay tou. E demen vwayaj la fèt a di aprè midi la tout bagay dwe anile la. Tout moun dwe nan kè sote. Pa ale espri non. Djab ou rele la. Ok gason, fò m pale pou ou paske ou vin twò ta gason. Wi manman. Mwen pare pou demen gason. Nan tout, nan tout pouvwa w genyen, egzèse m pou mwen non manman. Travay pou lavi w, tout bagay pou lavi w. M ap travay pou ou. Wi manman. Ayibobo. Ou ka fè siksè. M panse mwen menm avè w zanmi mwen menm avè w la pap fini la non. Se pa yon pwoblèm non Djo. Sa m te vin di w men ou konnen m pa ka twò ret nan lari menn. Ebyen ok gason, fè sa m di w lan wi gason. Ay, wi manman. Mwen di se chwal mwen nan se yon travay m ta fè kite pye bwa m vin la. Wi. M fè sa m sot. Wi. Ale gason, pa gad dèyè. Dakò. Antouka, Ebyen m ap antre menn. Wa salye manman w pou mwen. Ebyen pa gen pwoblèm. Sitou bon vwayaj frè m. Ebyen ok menn. M panse, yo pa twò strese non menn. E m ap jere tout bagay menn. Ebyen ok. Lavi ou wè la mesye. Antouka m swete w siksè frè m. Paske m konnen yon jou kanmenm m ap bò kote w. M pa t espere separe non. Men pito pi lwen ke anba bouch malveyan yo la. M ap oblije ale. Mamida, ou konn gen plizyè je Lolo. Mwen bouch ou cho Lolo. Atche Mamida pou jan w fè mirak la m pa ta kwè janm al ba li atche. Ou te ou menm ki ka fè gwòsè mirak konsa Mamida. Ou pale Lolo map souse w Lolo. Ou fin pale Mamida. Ok, m bese chwal mwen ase. Chwal mwen renmen lè fè tout dans la la. Mesye, gade ti mesye. Jenny! Leve non! Pase m pitan wè. Lè ap mache sou nou la. Leve, leve pou nou konn sa pou nou fè. Li te dòmi anpil la. M pa konn depi w wè li pati. Ou santi w prèske pa dòmi. Sa n ap fè? N ap wè l byen oubyen?